Yo, sa k ap fèt guys? Sa k ap fèt? Espere tout moun anfòm. Nou konn sa li ye deja, One G nan kay la. Byenvni sou yon lòt videyo. Sou videyo jodi a, m vin montre nou ke anpil moun ki toujou ap poze m kesyon ke konbyen moun ka peye yon kay isit o Meksik. M ap montre nou ke men chanm sa m fèk ap kite l la, m gentan retire tout bagay ladan l. Sèlman sa m kite la pou m kapab travay paske kòm m travay lakay mwen nan yon call center. So sa m poko ka al avèk li paske si m al avèk li m ap pèdi jounen jodi a. Sa vle di kay la gentan vid la, m pral nan yon lòt. Men m ap di nou ke la m peye, nou te konn peye l 7500 pèso meksiken. 7500 pèso meksiken ki ap pri apiprè, an di yon 350, plizoumwen yon 350 dola ameriken, 300 ou 400 konsa. Pa sonje byen. Men, ou konprann, li gen 3 chanm ladann. Sa k fè nou peye pri sa, pri sa ladann paske nou lwe l lontan. Men yon kay kounya, tankou sa, jan li ye a la, li kenenpòt 500 dola ameriken nan moman la. Men nou lwe l sa fè byen lontan depi, m kwè depi an 2010. Epi nou te konn peye pri sa, epi yo respekte pri sa. Men aktyèlman la, yon kay konsa, li apeprè 500 dola ameriken nan moman. Epi m al montre nou chanm yo, sa se youn nan chanm yo. M chwazi rete la pou m kapab fini jounen an, m travay, apre sa m ka move nan lòt kote nou ye a, kote m prale a. Men la nou te konn peye l 350 dola ameriken. Epi sa se sal la, sal la pa tèlman clean paske kòm jan nou di nou, n ap move. Nou gentan retire tout bagay, tout sa nou wè nou ki la yo, se bagay ke n ap kite. Nou pa pral avèk yo, n ap kite yo la. Konprann? Sal la, sal la laj anpil, jan n ap gade a, se yon sal ki vrèman laj. Epi, kote m te sot montre nou an, se yon chanm. Yon chanm nou wè l byen laj, byen espasye, tou lè bagay. Epi, gen yon koridò la. Koridò sa kote li a la, se la nou te konn mete machin a lave. Tout, an si nou wè l byen, nou te konn met machin a lave, nou retire machin a lave a, nou te lave l deja. Se la ou lave tout sòt ti rad ou, konprann sa m ap di nou an. Epi, tout sa yo nou wè la, e fè atravè. Si n sòti nan videyo a, m pa nwi paske e move n ap move. Epi sa se yon lòt chanm. Sa se yon lòt chanm ankò. Epi, chanm sa li gen yon kabann ladan l. Kabann nan nou poko al avèk li, talè n pral avèk li. Chanm sa li pa tèlman laj li menm, men se yon chanm. Epi la ankò, se yon lòt chanm. Chanm sa m p ap ka montre nou l paske gen moun k ap dòmi ladan l. Konprann? Gen moun k ap dòmi ladan l. Men nou kapab wè, li gen 3 chanm, 3 chanm a kouche, epi li genyen, se la benyen nan ye, kote m sot montre nou pou lave a. Men benyen nan la, m al montre nou benyen nan. M pa montre nou plis paske kòm n ap move, li gon, kòman yo di bagay la, li gon dezòd ladan li. Tèlman lèd. Sa se kizin nan. Kizin nan, nou retire, nou gentan retire yo cho, tout lè bagay, tout sa nou wè ki la yo. Kounye a se bagay k ap rete la, tout sa yo. Sa se jan nou di nan, nou ap bay tèt nou anpil pwoblèm avèk anpil bagay. Apre sa, lè n ap sòti ankò pou n pa ka, pou n ap gen anpil pwoblèm. Ok. Pou tout moun ki toujou ap poze m kesyon an, jan n wè kay sa, li vrèman espasye, li nan yon dezyèm etaj. M montre nou lari an. Men lari an, nou ka wè. Li pa parèt byen. Ok. Se yon ti lari ki trè kalm, trè poze. Epi, aktyèlman la, yon kay konsa, yon kay konsa vo kenenpòt 500 dola ameriken. Paske kote nou move kounye a la, li yon ti jan pi bèl ke la, li pi bèl epi tou li pi espasye toujou. Nou peye l 650 ameriken. Ou konprann? Nou pa peye an ameriken non, men lè w konvèti sa w peye an pèso meksiken an, 650 ameriken. M di l an ameriken pou si sa k ap gade m Chili, sa k ap gade m Brezil, kenpòt Ayiti, Etazini, pou n kapab konprann byen sa m ap di nou an. Yon ti chanm konsa, se yon bagay ki m pral di w, se pa bagay ki ou ka di yon bagay ki waw. Sa vle di li antre waw avèk yon bagay ki kapab raz. Pral di la, li pa twò raz e li pa twò waw. Sa vle di antre de. Yon ti bagay antre de konsa, se pri sa n kapab peye isit o Meksik. 3 chanm, 3 chanm a kouche, yon beny, kwizin, epi yon ti koridò pou ou kapab mete machin a lave w pou lave, tout bagay sa yo. Tout moun ki konn ap poze m kesyon yo, men sa se repons la. M ka konn si n wè lari an pi byen la, m pa konnen. Epi, se repons lan sa, guys. M espere ke m reponn kesyon nou. Si gen plis kesyon, kite yo nan kòmantè a. Epi n ap wè sou yon lòt videyo. Bye, guys. What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in the business.